M ka vini. On jou m ba w on èd espesyal. M te fè sa 3 zan de sa, men ane sa m pa kapab. Ane m pa kapab. Ou bon entèvyou? A wè men. Veye lè m vini nan 3 zan si w la. Ou bagay. Yeah. Kòm on jèn, toutalè. Kòm on jèn, kòman w konsevwa sa n ap fè a? Trè byen. Tout bagay trè byen. Tout bagay trè byen. Manje a bon? Manje a gou, manje a gou. Manje a gou. Ankò lè nou vini, w ap manje ankò. Ok, mèsi. Frè? Josué. Josué, frè Josué. Jodi a Celestin Vidéo vin oditoryòm pandan ke n ap manje. Sa w panse? Bon, m wè ke se pi bèl bagay ke yo fè pou manm yo. Aprè ke yo fin tande la parole de Dieu, nou chita ansanm pou nou manje. Nou manje, sa se yon bèl fratènite. Se yon bèl fratènite. Sa fè kè nou kontan. Sa moutre nou ke nou, Nou se frè e sè. Nou se frè e sè tout bon. Men sa w panse de mwen menm Celestin Vidéo ki vini an? Bon, mwen se yon gwo travay w ap fè la. Konprann, w ap fè sa pou la glwa de Dye. Gen anpil moun ki wont, sa w panse? Kòman? Gen anpil moun ki wont, ki pa ta vle figi yo parèt. Bon, m pa kwè yo pa bezwen wont, paske se bay kretyen, ou konprann? Amèn. Se bay kretyen, nou pa bezwen wont. Ok, mèsi frè Josué. Dakò. Bondye va beni w davantaj. Mèsi. Ok. M te vin isi a yon fwa. M te vin isi a, se depi 2004 m te vin la, m wè yo t ap fè sa, yo te la a, epi m gade m wè y ap fè, m di kite m fè yon bagay, si m jwenn yon bagay m ka voye pou nou. Epi m ale, men lòt moun ki te filme yo pa voye anyen. Se pa, isi a wi, chak mwa m voye ba Doktè Dolè. Wi, wi, chak mwa m voye li, epi lòt moun yo pa pran, yo pran non, yo wont. Mwen menm m pa wont, m fè l apye. Yo pa pran, yo pran kòb la, yo jwenn li, epi yo pran non. Yo pa al mande, yo wont. Mwen menm, etandone ke m gen pwogram televizyon, m fè l epi moun yo wè kisa m fè. Televizyon, m voye, chak kou m vini, m voye li, si se pa t sa m te fè, pou moun yo gade, yo wè, lè yo wè m 5 dola, 10 dola, 50 dola, 30 dola, 20 dola, 50 santim tou. Tande, pou yo wè ke se, m pa pran, m pa manje, m pa foure l nan pòch mwen. M voye l ba yo, wi. M gen pwogram televizyon kon wè jodi a la. Madanm mwen a 8 è lòt bò a. A 7 è pou 8 è, 8 è pou 9 è. Y ap wè, y ap wè, se pa sa y ap wè non. Y ap wè sa m te fè 3 zan lè m te vini an. Tande, men moun ki ede mwen se lòt kongregasyon yo. Tande, m pa resevwa èd kongregasyon pa m nan. Sa fè demen si m pral nan yon legliz de Dye. Pou m al ba, paske moun yo fè jalouzi. Moun yo ke m pran kòb yo. Epi lè fini se advantis sèlman m bay manje. Advantis sèlman m bay manje. Nan kon la demen si m pral nan legliz de Dye, m pral bay rad, savon, sak, ande anvlòp, ande se sa isi a m voye kòb, m bay kòb la isi a, m pa bay anvlòp bò isi a. Non, non. Èd ou ka jwenn, se, yo pa bay li, se jan yo fè l la, yo fè, yo manje, yo ba nou manje chak samdi. Chers téléspectateurs, bonsoir. Se Feklijis Vidéo Production ki rantre lakay ou. Jodi a nou nan Église de Dieu des Saints de Bérée, kote n ap efektye travay ke Bondye ban nou fè pou pèp li a. N ap gade legliz la, kote Frè Pierre Célestin, évangéliste de Dieu, sot preche, e ke kounye a la l ap pale, li toujou ap motive pèp li a, e ap eksplike travay ke li ap fè pou pèp li a, pèp Bondye a. Ok, sa se legliz la, nou nan zòn Kafou, kote talè nou pral pran videyo kote y ap fè manje a, kote tout bagay ap prepare. Mèsi. Dakò. Madanm mwen konn vin avèk mwen, li lè m chak fwa wè son ti pitit pitit mwen m vin la, se li k ap filme, paske chak kou m ba yon moun anvlòp la, m gen anvlòp sèlman pou 54 moun. Chak moun, chak kou m ap bay anvlòp la, m oblije fè li. La, telespektatè, n ap gade kote y ap prepare manje, kote jan moun yo byen motive, san jèn, pou y ap prepare manje pou pèp la. La, se de moun devwe, de moun ki konn ede moun. Li menm ki motive. Gwo gason sa nou wè a se pastè legliz la. Yo rele l Serge Amboise. Sa yo se manje ke nou prepare. Sa yo se manje. Se manje ke nou prepare. Sa yo se moun k ap prepare manje pou pèp la. Se pastè a sa nou wè kote men plat tout go yo. Nou pral wè sa nou sot wè oditoryòm nan se pa t anyen l te ye. Se la nou pral wè travay nou atè a pa sire. Yo mande nou èd pou yo ta sire l men m pa kapab. Si Bondye touche kè nou, nou ka ede m chak mwa. M ta voye yon èd ba yo, menm mi sa yo, yo ta kraze l tou. Maharaj. Bondye beni swa Letènèl. An nou di alelouya. An nou di alelouya. An nou di viv le sang de Jésus. Viv le sang de Jésus. Alò, ou konnen gen bagay ki delika anpil, gen bagay nou oblije pale de byen paske gen moun konnen. Mwen menm, Bondye beni w. Nou nan legliz de Dye la. Église des Saints de Bérée à Kafou. Nou wè kòman frè Célestin swe. Anpil bagay. Paske se mwen k pou di nou. Vin bò isi. Bay, bay fas la. Ou wè m byen? Wi. Se mwen k pou di nou ki traka m pase. E kravat sa yo, se yon zanmi k rele m. Yon zanmi k rele m, Frè Celestin, men m gen yon pakèt kravat. M konnen w pa al Ayiti, men m ba w yo. L ap kenbe yo pou mwen, e pa vre? L ap kenbe yo pou mwen. Men misye piti piti pran m pa ba li yo. M pa ba li yo non. Paske m konnen m pote yo pou m distribye nan legliz isi a. M vin avèk sa e pat yo, men se yon sèl moun ki te rele m. M pa gen yon pat non. Monchè, ya men bon, li te bon. Menm pou mwen, m pa pran. Donk, si w pa jwenn pat la, ou ka jwenn savon. Misye pa anpil savon. Men menm si se la sèlman w a pase savon an. Mande l ap fè yon bagay kanmenm. Bouch mache, grangou tchoule. Bagay piti pa chich. Jan nou resevwa m nan, se konsa pwochèn fwa. M pral ede nou, m pral ede nou wi la. M pral monte pou m ede nou wi. M pral ede, mwen mande anpil pou m ede nou wi. E m pral mande filme pito. Pito mande anpil pou m ede nou. Menm si se 10 dola chak mwa m ap chache mwayen pou m fè. Pou pèmèt aske nou kapab jwenn yon bagay. Byen, frè e sè, manje a pral parèt. Konbyen moun k ap prè? Ban m wè. Prèt anpil moun k ap figi yo deja. Hein? Eh, mwen di konsa, frè Celestin genlè komik. Wi, wi, wi. An pa ba moun on manje, lè fini pou ba l manje a, epi pou byen move. An yo ba l manje a, epi nou chita, nou ri, epi lè fini, epi kòm ta vini foure dwèt nan bòl la. Men kretyen an, wi. Se li kretyen. Kretyen an pa kesyon de pou chita, pou move kon èt pit malyon. Non, non, non. Byen, oke, a toutalè.